Hello, hello guys, sa k ap fèt? Jodi a la, m pral eseye fè yon prank. Se premye fwa m pral fè yon prank. M pa konn kòman sa ap pase, men koz m ap fè manje nan kizin nan la, m prale prank li. M pral di l mwen renmen l pou m wè kòman l ap aji. Nou rete, ah, m pa konnen, m konnen se yon moun ki brital li ye, li ka tou fini avè m anndan, men m ap eseye, bon, m pa pale tèlman fò non. Men aprè yon ti tan la, m ap vini. Ann al swiv avè m. M pral enstale kamera yon kote pou m ka wè kisa l ap di. Talè m ap vini. Bon, m ap enstale l la paske m pral fè yon ti deplase la kounya. M ap enstale kamera yon kote la pou m wè kòman m ka pran l. Ok, te m wè, te m pran kòm m wè kote manje a frèt byen pou l ka lè l parèt. Ok, la, m panse, ok, mwen lòt bò la. Ok, bon la. Ann swiv avè m. E, kouz! Kouz! Ap vini! Ap vini m pale. Ok. Ah, manje poko bon toujou. Kilè m kòmanse? Bon, dat m ap fè manje sa. Sa, ou konnen la, nou nan kay la lontan, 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 men gon bagay m di w, m pa janm eseye di w li, man. Hein, w ap mennen fanm nan kay la? Non, fanm. Ah, m ap mennen fanm. Ou konn bagay yo kòman yo ye. Wala, fò w fè manje a vit tou. Talè manje ap pare wi. Bon, m sou m ap fè. Sa w konnen byen la, se bon, men sa fè lontan, men èske m pa vle pou w te pran sa dwòl, menm? Se sa fè m pa janm di w li. Sa ye la? M pa la pou fache, non, bay. Fòk m di w li ase lontan. Depi jou m vin la, m anvi di w li. Yon bagay ou bezwen? Non. M pa fè yon bagay? Non, non, se pa fè yon bagay. Epi se sa k fè m pa vle di w li a. Enben, men sa l ye. Ou wè, ou fè kè m cho. Ah non, m pa ta vle w fache. M pa ta vle w fache, men m ap reziye m di w li a. Ah, pi pa fache non, pa fache. Enben, pale non, ou fè kè m cho, wi. Ou konnen depi lè m vin la. Sa w ye m pa fache. Ou mèt pale. Se depi lè m vin la, ou konnen mwen mwen. Hein? Ah, m pa di w sa pou etone non. Non, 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 eh, eh, retounen sa w di a. M jis renmen w. Kou, nan, talè, nan ki sans ou renmen m nan kouzen? M ta renmen w pou madanm mwen. Sa pa anyen. Men kaka, Brezil pran gòl. Ann ale, di m se blag w ap fè. Kòman blag la, m serye. M trè serye. Talè, bouch ou pa tranble, ou renmen m. Kòman pou bouch mwen tranble la? Bon, m oblije, paske m pa ka kache peche m. Kouzen depi Tigwav, ou rekonèt mwen? Wi, men sa sa fè? Oh! A pa yon chyen ou te ye tout bon jan nou te di nan epizòd lan? Non, e pa sa, men si m renmen w fò m ka di w m renmen w. Talè, kaka w ap pale oubyen? Non, m trè serye. M serye, e pa blag m ap bay non. E pa pou respè w atou non fè m p ap di w sa m anvi di w lan. Men, sa li, m oblije di w yon bagay men m pa wè sa kon pwoblèm ye non. Gad jan l soumoun. Sa e soumoun yo rele l? Ou twouve sa soumoun? Talè, lang ou pa tranble anndan djòl ou pandan w ap di tout. Sa sa fè? Ey, pa fè kaka kon, ey, sa k ap pran la? M ap boule w a sos pwa wi, sa k ap pran la? Oh, poukisa tout bagay, tout vyolans sa? Ey! Se yon bagay serye m ap di w la, m pa sou. Oh, w ap ret la ankò? Men poukisa? Non, m ap di Son sa. Ou pa ka di l sa, se yon bagay n ap fè antre nou. Pa fè m tenten konsa. Se yon bagay n ap fè antre nou, se pa anyen la. Oh! Gad yon ti chyen soumoun. Men, kot pwoblèm nan sa? Si nou renmen antre nou kouzen ou pa bezwen konnen. Son e kouzen w li ye wi. Wi men sa sa fè li tap fèl an sekrè. Nan fè eyy! Sa sa fè? Ou pa bat lestomak ou pandan wap di tenten sa? Men m pa wè yon pwoblèm non konsa. Ti gason gad jan l soumoun mesye. Ou pran nimewo p yo. Eyy fout ou deyò nan kizin nan. Depi kounya kòmanse fout. Soti! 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 Ebyen kaka men kamera kouz Ebyen kaka men se pa ta boule kouz men kamera kouz. Men kamera. Men kamera kouz son prank. Ou konnen m pa ta fè sa konsa. Son prank. Kouz manke boule. Kouz manke boule m avèk sòs la. Kouz manke boule m ak sòs la nan fi a yon prank. Wè la. Bon m pa wè l ap mache kou sòs di nou. Depi kilè nou konn fè prank nan kay isi a. Ebyen nou resi eseye gentan 3 minit la. Oh kouzen pa fèm tèt pa mi bay sa nan non. Pa posel non. Fò di team variété 509. Pa fè bagay sa monchè. Team Variété 509, men. Son prank ou konnen m pa t ap di sa, men. Oh, gade eta m. Gade eta m. Yo, guys, m prank li. Dayè, Team Variété 509. Oh, nou leve ap prank nan kay la, ou pa fè sa. Wi. Pa poste l kou sou mwen. Pa poste, bon, li m pral tout travay la. E se sou chanèl pou e mari m ap poste li menm. Bye, Daïs. Dayè, Team Variété 509. Ou fè m jete sos pwa pou granmesi pou zò. Dayè, Team Variété 509, e pou di l. Team Variété 509. Sa e premye prank ki fèt nan kay la e mwen premye pran w. Ann ale. Team Variété 509. Nan istwa, depi gade a ki sijè l vini. Ann ale, pou m konnen nan fason sa sèlman m te ka pran w. Ann ale. Team Variété 509. Team Variété 509. Yo guys, m te gentan konnen pou sa l pral aji, e paske e pa moun ki jwe nan menm nan blag. Se meyè fason m te ka pran l. Plezi. Ba! Do you believe in love? 'Cause I believe in.